lopital, pran prekosyon pou w pa ta malad tou, pou jan m wè peyi a ye la jounen jodi. PRA, wikenn nan make avèk anpil aksidan, men nou menm tou nou gon pwòch nou ki viktim, bon, malerezman, donk, ka l lan pa pami ka yè yo, li menm se nan samdi, m kwè ke li te gen pou l te rive Difò, epi pandan l ap travèse, se Prudent Eustache, donk, se mononk nou, epi yon kòs, yon moto kòs pase pran misye, ben pran misye, demoli misye, lè misye rele m, li di m li depatcha, l demoli, donk, m te nan yon ti somèy, pantan menm kote a, pou kouri al chèche kote l ye, devan ponp Kanaran an, yo demoli misye. E lè yon pwòch ki te pi prè kouri ak li Sent Kwa, lè rive Sent Kwa, mete l kouche nan lakou lopital la, di l yo pa ka fè anyen pou ka pa l la, paske se nan kwis. E donk, li, e kwis li kraze, donk yo pa konnen èske yo pa gen aparèy. Yo pa gen aparèy pou sa. Degaje, mete l yon lòt kote. Bon, yon moun konsa, ou pa ka pote l nan machin, mande èske ou ka jwenn yon woulib anbilans, pa genyen. Yo di w, kounye a ou menm, ou vin ap kesyone, mande yo, se yo w ap mande ki kote ou ta ale avè li, paske yon komin tankou komin Leyogàn, donk, yo di w, wè si w a rive, swa San Fwontyè, lè w rive San Fwontyè, si pa genyen, e moun nan li menm menm pa ka sipòte ankò, w ap gade soufrans moun nan. Èske n te konnen gen PRR, gen anpil moun ki mouri, ki rive lopital la deja, men lopital li rive a, lopital sa pa ka fè anyen pou li. Yo di w al bat zèl ou kèk lòt kote k ka fè yon bagay pou moun nan. Epi ou menm w ap kouri avè l kou chen fou. Moun nan pase de vi a trepa, paske soufrans lan l ap pran an, se estra. Ou fini kounye a ou rive Medsen San Fwontyè. Medsen San Fwontyè di w wo, pou jan bagay yo ye la, yo menm, yo pa ka kenbe l. La, san konte blokis ou gentan pran, ou pa nan yon anbilans ki ta kapab bay sirèn. E, Medsen San Fwontyè, lè pou w sot Leyogàn avè l, pou w rive Matisan avè l, yo di w, a, nou pa ka fè anyen, nou pa ka fè anyen. Se swa w ta al pran yon chans. Èske w tande yon istwa? Se pou w ta al pran yon chans. M pa kwè non. M pa kwè gen ijans non nan Bèna Mez ankò. Paske pou jan moun ap pran bal bagay, tande istwa ke PRR. Al pran yon chans Bèna Mez. Pandan w ap reflechi, ou di wo! Mezanmi, w ap kalkile Matisan, w ap mande yon moun kouman l tande, kouman l tande. Epi yo di, wo, ou ka pran yon chans wi, ou ka al pran yon chans Dikini wi. Lè sa ou wè moun nan ap mouri devan w. Èske w konprann sa mwen di w lan? Moun nan ap mouri devan w. Donk, sa vle di ou nan yon peyi, ou tande gagòt sou gagòt, lajan k ap gaspiye. Ou konprann sa mwen di w lan? Chak semèn yon pil kòb, ou pa konn pou kisa kòb sa yo, y ap bay malandren, bay vwayou, bay vakabon, avèk yon pretèks, yon falasye pretèks, yon bònèt onorab ap gaspiye. Donk kounye a, ou vin santi ke ou gen yon triplèks ki anime w. Ki se revòlt, endiyasyon e fristrasyon. Defwa menm w ap kesyone tèt ou, èske ou menm tou ou pa kontribye nan jan moun sa ap mouri sa a devan w? Donk, erezman, nou fè yon kout tèt, sa e ka pa m m ap pale w, fè yon kout tèt. Gon lòt ka ankò. Wi, non, se menm ka, m pral vin nan yon lòt ka menm jan. Sa vle di ke ou fè yon kout tèt la, ou di, a, bon m evite Matisan papa, bon m al pran yon chans Dikini an. E si Dikini an ou rive, yo di w pa gen mwayen, w ap, paske moun sa pa kapab ankò. Paske soufrans li an rive jis anndan w, ou menm k ap kondwi an. Rèl l ap ba, ou konn sa sa vle di lè kwis yon moun kraze? E n ap mande avèk lopital Dikini an, donk, m te pale a moun yo, fè tout nesesè pou mwen, kèlkeswa sa k genyen an, voye yo, pa neglije ba li yo. Donk, nou menm n ap pase, n ap peye kòrèkteman. Donk, finalman, Dikini asepte pou nou, Prudent Eustache, nou swete l bon retablisman. Donk, plus de peur que de mal, paske nou te pè, nou te panse yo ta pral koupe pye a. Yo di nou gen posibilite ke pou pye a pa koupe. Donk, gon lòt ka la, se menm jan. Ka aksidan yè lan. Se yon stipidite aksidan yè lan. E chak jou m vin la, m di l, mwen menm m pa janm rejwi nan lanmò moun. Men si nèg pap padap yo, lè yo fè yon aksidan, se yo k t ap mouri, sa pa t ap twòp deranje m. Men se lè se lòt moun k ap mouri an. Nèg la konn annik ba w yon klaksòn. Ou mwen e wout nasyonal m frekante chak jou. Nèg la, m konn sou wout Mèja. Nou te kon on klaksòn batiman. Li, ou, menm klaksòn li ba ou a, li mete w nan sitiyasyon pou voye kò w nan raje, paske pandan l klaksone w la, l gentan kole bò kote w la. Epi se ale w gade w wè l ale kou yon etwal ki file. 4 grenn kawotchou. Ben, pa gen yon polis sikilasyon pou ta kontwole vitès. Bon, pa ka mande moun kontwole vitès, kisa l gen pou l, li pa menm ka pran, dèfwa plim pou l ba w kontravansyon an, l konn ap, e ou menm ankò l mande prete w yon plim pou l ba w yon kontravansyon. Li konn ap ba w yon kontravansyon, l gade l wè plim nan pa bon. Se ou l mande prete w yon plim, si w pa gen yon plim sou ou pou l ba w yon kontravansyon. Bon, èske w pral mande moun kontwole? Se gen de jan w wè yon moun fou pase sou yon machin, ta dwe gen yon polisye k kanpe moun anraje a pou l di l, èske w sot fimen? Èske w sot bwè? Sa k pase w? Paske ou menm ou konn sou machin, nèg la annik pase fing! Donk, lè m di stipidite, donk se pa brach, se geren, ou prèske pran brach, se prèske menm kote an. Donk, e vwala, nèg Suzuki an, swa l al pou l double misye, oubyen swa misye al pou l double nèg djip la. Nèg djip lan akselere. Akselerasyon sa fè li menm, li bay yon akselerasyon anraje dèyè l. E kòm nèg la gen bon machin nan men l tou, li akselere pi plis toujou. Men sa k pral koz sa nou wè la a. Donk, toutan y ap pale, Isen, Gabriel Isen, nèg Boden, k ap kondwi ti pap padap la, gen moun ki te di l, monchè, jounèlman w tande Isen fè yon aksidan, si w wè l pa mouri, si l fè yon kwazman ak yon chofè, si w wè l pa mouri, konn chofè sa a l fè kwazman ap mouri lapoula. E chòy di chòy fèt. Chofè Suzuki an mouri lapoula. E Isen, m pa konnen kòman nwit li pase, men enfòmasyon bay tou 2 chofè yo mouri. Isen pa t mouri menm moman an. Donk, n ap fè kontak avèk yon pwòch li la pou n konnen kòman sa ye. Donk, devan yon sitiyasyon konsa, nou te kapab evite l. Souvan, moun anndan machin yo konplis tou. Kòman yo konplis? Ou pa ka moute yon machin, ou wè se yon moun dechennen, ou wè se yon moun anraje, pou nou pa kanpe l pou n di l, frè, ale pou kont ou. Ale pou kont ou. Donk, si chak moun pran angajman pou nou konn sa k rele, mezanmi, m ap di nou, toutan nou poko gen sitiyasyon ijans lopital, nou pa konn sa k ap pase nan peyi Dayiti. Mwen menm, mwen fè eksperyans lan samdi. M pa ta swete pèsòn moun fè eksperyans sa avèk yon pwòch, yon moun ki chè pou ou, ki nan soufrans e ou wè k pral mouri devan ou. Gen ka dam sa. Bon, de moun, de nèg mouri nan lapli, men gen youn ki an tranp. Bon, gen kanmarad radyo sa a la. Li menm, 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 menm. Li moun nou. Li kouche sou kabann lopital. Se yon bèl sè li, sè madanm li, Christina Pierre. Yo voye pou vin ba l kout men nan lopital la. Vwala, Christine. Nou gen avèk nou an liy Guerly Meret, ki se yon pwòch Christina Pierre, ki ankò ap soufri nan lopital Lapè. Aprè yo te transpòte l nan lopital Bernard Meuze. Yo fè tout la navèt. La navèt m te fè yo, yo fè avè l tou. Lopital jeneral, lopital jeneral. Non, gon mesaj m t ap lanse avan nou pran li. Sa, mesaj sa t ap trè, trè enpòtan avan nou pran pwòch lan. Christina Pierre fè menm eksperyans m fè a. Kòm li nan yon komin Leyogàn, se Geren, l al Sentkwa. Lè l rive Sentkwa, yo pran yon moso katon, zo sòti, mesye. Se yon imaj m pa ta swete ke yon fanm ansent wè. Wè kè pye a, zo a sòti. Yo pran yon katon, yo mare zo a, yo bagay. Bon, yo lage l nan lakou a. Pa gen mwayen, yo pa ka, si mwen menm nèg kwis mwen, yo pa t ka fè anyen pou li. E pa pou Christina yo pral fè. Yo di fanmi an, chèche yon jan. Pa gen anbilans. Yo frete yon machin. Yo rive, yo fè tout la navèt, yo rive Lapè. Lapè, pa gen mwayen. E ankò, yo rele Bèna Meuze, Bèna Meuze di, li pa gen ijans. Lè frè Bita, e moun mwen, nou ye, ann wè si n a sove vi sa a. Fi a tèlman ap bay kri, ou konn sa sa vle di lè zo anndan kò yon moun sòti. Tèlman l bay kri, li leve tout moun nan lakou lopital, anndan lopital lan, e yo di m li fè nwit lan konsa, atè nan lakou Lapè a. Donk nou gen pwòch lan avè nou. Si Bèna Meuze te kapab deplase yon anbilans, lè frè Bita, kreye yon plas, kreye yon ijans pou nou non. Wè si n ta sove vi Christina Pierre silvouplè. E la nou pral koute kri yon pwòch li ki se Guerly Meret ki avèk nou an liy, piske sa yo bezwen koulye a se yon anbilans pou transpòte l nan yon lopital k ap fè operasyon, e depi yè aksidan rive, l ap rele tout sèvis yo, li pa ka jwenn èd. Donk, seri aksidan k ap rive e ki rive wikenn nan vin montre ankò frajilite sistèm swen an nan peyi Dayiti. Ann koute trè rapidman Guerly Meret ki an liy avèk nou. N espere kominikasyon an pase fwa sa a. Madam, bonjou. Wi, alo, bonjou. Donk, Madam Meret, ou avèk nou, ou te swete temwanye sou ka pwòch ou an ki ap soufri depi yè, apre aksidan ki rive sou wout Leyogàn nan. E ankò, jiska prezan, nou swete jwenn anbilans pou deplase malad la, piske nan lopital kote malad la ye, nan lopital Lapè a, yo pa an mezi pou fè operasyon pou nou. Donk, ou vle adrese an dirèk maten an sitiyasyon sa a. E on fwa ankò, bonjou. Wi, madam Meret, ou avèk nou, ou kapab tande n koulye a, n espere kominikasyon pral pase pi byen. Donk, mesaj ou maten an pa rapò a sitiyasyon ki rive pwòch ou a, se kisa l ye? Alo, bonjou. Bon, finalman, ann eseye pran son pe, fon mwayen pou n pran, pou l kapab pase kri e fanmi an, fanmi dezespere, ou gen mwayen, ou te pran byen sou sa, pran sou sa, ou konnen sa, se pou ba l vag, se pa bagay. Ou konprann? Kri yon fanmi, nou konprann, nou pataje, paske nou menm tou wikenn nan, nou di nou te gen yon pwòch nou. Donk, ou, si se kòb pou yo mande w, w ap bat tout pòt pou sove vi moun nan. Men se lè w rive nan yon sant, ou rive nan yon lopital. Konprann? Epi pou yo di w ka sa a, nou pa ka fè anyen pou ou. E non sèlman yo di w pa ka fè anyen pou ou, yo pa gen okenn kote yo ka refere w. Nou rejwenn madam nan. Alo, bonjou. Bonjou. Wi, wi. M ka pale? Donk, ou an dirèk avèk nou e ou te swete fè yon entèvansyon. E di nou ki sa k pase, ki sa w bezwen kòm èd, piske nan sitiyasyon ke w ye la, e jiska prezan moun nan nou pa ka transpòte l. Wi, se nan aksidan ki fèt yè maten Leyogàn nan, mwen gen yon pwòch mwen ki de pye l pa. Si nou tout ap gade videyo ki sou entènèt, ki te tout kote yo, Bon. dam ki avèk jenou an lan, ke y ap pote, de pye l kase o nivo jenou. Donk, yo t ale lopital Senfwa avè yo pou te ba yo premye swen. Lè yo rive lopital lan, donk yo jis mete yon sòt de sipò avèk yon moso katon, katon ke nou tout konnen, epi yo bande pye yo. Epi yo di yo pa ka fè anyen pou yo, donk y ap transfere yo. Yo transfere yo pou lopital San Fwontyè. San Fwontyè di sa Sent Kwa fè a, se li menm yo ta pral fè, voye yo lopital jeneral. Lè nou ale lopital jeneral, lopital jeneral pa gen moun ladan l. Pa gen moun. Li fèmen. Sèlman jwenn yon doktè. Donk m pa t ka idantifye l vrèman. Yo di m se yon doktè li ye, donk se te yon òtopedis. Li di m li pa ka fè anyen pou mwen paske li p ap travay. Li sèlman la maten. Donk li di mwen lopital la an grèv, li p ap travay, li pa ka fè anyen. Tout sa m mande l, m sipliye l, m di l wè malad la pou mwen sèlman paske depi a mwens ke 6 è di maten, donk li ap soufri, de pye l kase, donk menm pale li pa ka pale ankò pou li wè l pou mwen. Li di m li pa ka fè anyen, li pa ka wè l, li pa ka fè anyen, anyen pou li. Si ijans lan pa asepte pou yo pa resevwa l, pa gen moun nan ijans lan, li menm li pa ka wè l. Donk sa pase, m pran l m ale Lapè ansanm avè l. Donk depi yè maten mwen Lapè ansanm avèk li. Tout sa yo mande m achte, mwen achte l, yo fè m fè radyografi pou li. Donk radyografi an terib paske jenou yo kraze. Yo fè egzamen pou li, donk yo mete li yè swa, yo rive aprè anpil mizè, mete zo a anba po a, men yo mande m pou li opere rapid paske jan zo a kraze a, li ka koupe nenpòt. Wi, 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 wi. Nou wè, nou wè sitiyasyon an. Sa k plis ijan, nou konn istwa yo deja, nou esplike yo deja. Donk, èske se ou ki disponib la? Si gen yon kontak ki pou fèt avè w an ijans, paske m sot pale avèk lè frè Bittar la. Donk, ban m yon bon nimewo pou frè Bittar yo jwenn ou la, wè si nou ta ka sove vi sa a pou fi a pa agonize kote l ye a. Paske depi yè, yon soufrans estrèm, donk li rive yon moman menm soufri li pa ka soufri ankò. Ban mwen de bon, yon bon nimewo telefòn non, madam. 38 40 19 91. 38 40 40 19 91. 19 91. E ou ki ansanm avè l, pa vre? M poko avè l lopital la, m gen lòt moun avè l lopital la, m ap fè kontak. Ok, otomatikman yo rele w, kontak yo kapab fèt. Wi, wi. Dakò, mèsi bokou. M ta renmen yo pran l rapid pou mwen. Non, non, n ap fè tout nesesè pou ou aktyèlman la. Dakò, dakò. N ap fè tout nesesè pou ou. Enben, ok, mwen la m ap tann. Dakò. Donk, mwen menm, m ap pral di yon bagay ki fò la. E m p ap anime de ankenn emosyon, sa m pral di a. M te dwe wè chak jou la pou m wè chofè nan diskisyon ak polisye nan lari a. Poutèt asirans, poutèt vinyèt. Enben vire kite machin nan bay polisye yo, al lakay nou. Mwen m ap gade wè si pèp sa pral kanpe nan liy ankò nan jou k pral vin la pou vote senatè, pou vote depite, pou vote majistra, pou vote prezidan. E la m pral gade nou. M ta renmen Bondye konsève vi m, Granmèt, pran sa o mo, si w te gen misyon pou m ale pi bonè, ban m yon ralonj. Nan pwochèn eleksyon sa pou m gade figi pèp sa k pral nan liy pral vote moun. Se sa m pral gade nan nou. Premye moun k al lekòl ki menm pa anpil nan peyi a pou n ta mete tèt nou ansanm pou n wè si n ta fè yon konplo dan le bon sans, pou wè si n ta fè Ayiti sanble yon bagay finalman. E san konte jèn entèlektyèl, kad peyi a k kite l, ki an fuit, k ap chèche yon lòt peyi. Jèn nan di w li prè pou l viv nenpòt lòt kote depi se pa Ayiti. Donk yo gen rezon. Gen rezon. Donk m te dwe wè DGI fèmen moun pa vini. Yo pa vin pote kòb pou yo di bon lè yo bay yo pa sa l regle. Yo pa nan pot kòb ankò. Pou m wè, pou m wè tout kay nan peyi a DGI ap mè se, se m wè sa l ap fè avè yo. L ap fè avè yo. Paske finalman, si n te pèp, si n te gen yon ti refleksyon, nou t ap wè peyi sa a, nou pa dwe ap kontribye, ap bay taks pou ap bay malandren, ap gaspiye, malandren an kou l gen yon vye endispozisyon k pran l, ou tande elikoptè vin pran l, avyon vin pran l, sou do w ankò ou k ap peye, chanm lopital la ale a pa jou konbyen l koute, bil la sou do w ankò, epi ou menm menm menm, kou, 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 kou gon kou, an bon kreyòl yon kakarèl ki pran w, menm yon swen sante w pa ka jwenn. Epi n ap peye taks, n ap peye bagay. Yon bann moun fou nou ye. Donk, olye n ta kab mete yon tèt ansanm, kwè m di w la an PRR, moun ki konn li yo pa anpil nan peyi a. Yo pa anpil paske si nou deja pa anpil, bon, sa k rete yo te dwe medaye yo pou wè nou chita nan ti konplotay youn kont lòt. Konprann, lè se pa tripotay, se avilisman moute sou entènèt. Dènyèman m wè yon nèg, yon nèg ki konn li wi, li moute, tande non, li moute sou entènèt la, l fè foto devan pakè a, epi l fatra, epi l di gade sa Eronce Villa, gade nan kisa Eronce Villa lage yon pakè. Bon kisa Eronce Villa gen pou l wè avèk fatra k devan yon pakè? Hein? San m pa menm bezwen defann li. Danton Léger gon peryòd li te bouke, li te pran bale de 3 moun la, kotan se depi devan se te mo al bale, bale wouze. Donk se te yon volonte. Mwen pa ka mande chak komisè gouvènman k vin nan tèt yon pakè pou l oblije pran tout paketye, pran moun, pèl nan men pou ap retire fatra. E depi usaid te fè yo kado sa, hein? Wi, vwala, lè Danton ta bale a, Anèl, nèg Anèl yo potko frajil nan eta sa. Donk sa fò n di l. On nèg k asepte syeje anba sa a la, li te dwe mande prim de risk o kotidyen. Lè w tande on paketye 5 mwa, 6 mwa l pa touche, epi kote l ye, nan vant kayiman, devan bouch kayiman, devan bouch lyon an, li anba a. On nèg k al travay anba la, sa vle di, lè w pran sa w mete l kòm entèlektyèl, ou mete l pou ap bagay. Bon, on lòt bagay ankò m wè nèg ap fè. Mwen m te vini la, m te di ke se yon desizyon chikanyè. Lè w gen on nèg ki nan Leta pou sizè diswa pa pran nan lari a machin Leta. Mwen an ment repriz m sot la wi. 7 è 30 wi e fat. M fin fè jounal la wi. Li 2 zè m poko antre lakay mwen non. Gen moun ki sot lè, ki sot anba ki pral lavil, ki ta pral nan travay, ki tounen, lè travay la rive, lè lench lan rive pran nan blokis se tounen l tounen jis li pa janm rantre rive nan travay la non. Alò don nèg, sa vle di ke m wè on nèg met sou entènèt, misye gon machin pakè nan men l, l al antre nan makèt. Kòmsi, an, m se père de famille, m fè jounen nan yon biwo ap travay, m pral pran katrè de tan pou m rive lakay mwen, kòmsi katrè de tan pou m pran, pou m al depoze machin pakè a, pou m pran machin prive m pou m al achte yon pen pou timoun yo, makèt ap gentan fèmen, li ka dizè diswa m poko rive kote makèt sa ye a. Alò m pa ka kanpe machin nan devan makèt la pou m antre, m pran yon pen pou pitit mwen. Alò m wè nèg ap fè deba sou sa, e sa peyi a bezwen jodi an? M ta renmen yon nèg ki gen yon machin leta nan men w, ou se père de famille, ou gen pitit ou ki malad, ou gen yon medikaman pou achte, ou pa kanpe l devan yon lakou yon famasi pou. M ka konprann, menm jan m te poze pwoblèm etik dènyèman. Menm si konstitisyon an pa mande pou nèg al lekòl pou vin depite, pou vin senatè. Men etik, pwobite ap fè w santi la a pa la w. M ka konprann yon nèg pa ka gen yon machin pakè nan men l, nevè di maten l ap antre nan yon bòdèl a yon ti demwazèl. M ka konprann yon nèg pa gon machin, pa ka gon machin pakè nan men l, epi dizè yo wè l sou yon plaj, epi avèk fi l ap bwè kòb li, biyè kenbe nan men l pandan l pake machin pakè a bò plaj la. Men, antre yon kote, achte yon bagay pou fanmi l. Alò nou sèvi a sa, epi peyi a menm menm. M ap mande jiskilè n ap rann nou kont ke bato a ap koule, pandan ke nou tout nou ladan l. Epi n ap fè stipidite. Kontinye non. Lopital Sent Terèz nan Ench di li pare pou resevwa dam nan. Donk, Sent Terèz, Ench? Sent Terèz nan Ench, li vle ofri sèvis li a dam sa, donk ki kanmenm ap toujou bezwen yon anbilans pou yo transpòte l jiska Ench nan lopital la. Alò, la, doktè Ganel pa ka ba nou kout men? Nou pral gade, paske doktè Ganel Michel, li pa nan sant anbilansye nasyonal la ankò. Ok, wi, men gen demach ki ka fèt. Se selerite, wi, ki gen la. Li toujou gen kontak yo. Men la, n ap rele doktè a konsènan sitiyasyon sa a ki rejwenn pledwari li o nivo de Stop Aksidan e chak lendi maten, n ap atire atansyon sosyete a sou danje ki genyen avèk aksidan yo, jan wout yo fèt, sipèvizyon k pa fèt, neglijans moun yo, tou sa. Doktè Garnel Michel, nou leve avèk yon bilan ankò maten an. E la, nou menm o nivo de Stop Aksidan, nou vle di kisa pa rapò a nouvèl sitiyasyon sa an tèm daksidan sikilasyon nou anrejistre wikenn nan. Anplis, nou wè lopital yo pa an mezi pou pote premye swen a viktim yo. Doktè Garnel Michel, nan non Stop Aksidan, bonjou. Tcheke, tcheke, tcheke. Boule. Kriye pa rapò a fenomèn aksidan, menm jan ou wè dam sa, li trè preokipe, li an detrès menm pa rapò a fanmi ni ki pa mouri men ki bezwen swen ki pa ka jwenn. Semèn sa ankò, nou, se 35 aksidan ke nou resanse sou wout yo, ki bay 169 moun ki viktim. Donk nou gen 18 moun ki mouri, sa vle di la n ap pale de moun ki mouri sou plas yo, moun ki mouri ke w ap konstate kò yo sou wout la, epi nou gen 151 moun ki blese. E pami yo, tankou fanmi dam sa, 2 pye l kase. Donk se yon sitiyasyon ki konplike kote ke gen de zòn pa gon semèn ki pase, tankou Leyogàn, pa janm gen yon semèn ki pase pou pa gen aksidan. Mòn Kabrit pa gon semèn ki pase ki pa gen aksidan. Semèn sa nou wè Taba tou gen aksidan, Laboul, zòn Bwa Nèf, zòn Pèleren, plas Sen Pyè gon machin ki al pèdi fren k antre sou moun yo. Dèlma 31 ankò gon machin k al pèdi fren, se 8 moun ki blese nan aksidan sa. Nou genyen Gresye, Dèlma 31 avèk dot zòn ki gen anpil moun viktim aksidan e se pou sa kesyon nou, malgre chak semèn n ap poze kesyon, n ap bay bilan sa yo, n ap fè sansibilizasyon, n ap fè pledwaye, jiska kilè n ap santi premyè reyaksyon de la part de Leta? Pandan ke n ap mande tou, èske popilasyon an pa konprann ke fòk yo adopte de meyè konpòteman? Paske sa fè. Michel, pandan ke n ap fè apantaj avèk on malad, on moun k ap soufri, k prèske mouri, gwo lajan nan anvlòp pral jwenn nèg k ap fè kawach, gwo lajan nan anvlòp pral jwenn nèg k ap òganize ti sourit. E se Leta kòb taks pèp la ankò. Ka mete bagay pou li, pou l jwenn, pou l fonksyone, menm lajan taks li a ap pral jwenn malandren k ap fè pwogram kriminèl. Sa fò n di l tou wi. La Bob se m kwè ke tout moun ap dakò avè w, paske se Leta ki dwe pwoteje popilasyon l pa rapò a yon seri de sitiyasyon, espesifikman kesyon aksidan sa. Donk sa vle di ke fòk Leta deja nan sa l genyen kòm mwayen, fòk li oryante l vè kesyon lopital yo pou ke yo pwoteje moun yo. Men gen dòt mwayen yo ka jwenn taks ankò. Pa egzanp, kesyon moto a, fòk nou rekonèt ke avèk priz an chaj yon sèl viktim ka achte pafwa yonn ou plizyè moto. Wi, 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 wi. Dam sa de pye l koupe la, se yon dam ki pral depanse anpil lajan lopital. Deja ou wè kantite pwoblèm li genyen pou ta transpòte viktim li an. Donk menm si l ta jwenn yon lopital leta, deja lajan pou l manje, pou l jwenn yon moun akonpanye moun nan, pou achte materyèl. Paske menm nan lopital leta yo, se pasyan an ki pou achte materyèl. Donk nou kwè ke se yon sitiyasyon e ke peyi a dwe pran o serye, ke nan tout deba piblik yo, sa dwe pale. E m byen kontan ke maten an la nou santi ke Bob C, Pierre Renel, nou trè revòlte, kòm toujou, pa rapò a sitiyasyon sa. E gen anpil moun k ap soufri, gen anpil fanmi k ap vin pi pòv ke jan yo te ye a. Epi Leta fè silans. Si n gade, si n gade, si n gade pòs ke senatè Patrice Dumont fè yè, ki konfime ke nou gen 14 700 polisye, men nou poko gen kò de sikilasyon an toujou. Se mwens ke 500 polisye ki afekte a la sikilasyon. Se Patrice Dumont menm ki di gen 20 pousan de efektif lapolis la ki afekte avèk ofisyèl yo, avèk ansyen ofisyèl tou. Donk popilasyon an pa ka jwenn sekirite, popilasyon wout nou yo pa ka gen sifizamman de polisye sou yo. Donk anpil fwa nou kwè ke li enpòtan aske Leta pran responsablite l nan sans sa. Nou konn tande majistra Wilson Jeudi k ap mande pou moun yo pa okipe espas yo oubyen k ap batay pou moun yo pa okipe espas twotwa yo nan kesyon mache. Donk nou kwè ke nou dwe sipòte pafwa nan sans sa paske Dèlma 31 se 8 moun machin kase pye yo, machin kraze tèt yo sou twotwa yo, menm jan sa te fèt 16 janvye 2012, te gon machin ki te pran yon kantite de moun, se anviwon 40 viktim ki te fèt lè sa. Donk, sou plas Sen Pyè Petyonvil, gon machin ki pèdi fren nan semèn nan, ki rantre sou moun yo sou wout yo. Donk, nou kwè ke fòk gen dispozisyon ki pran o nivo Leta. Deja, moun pa gen asirans nan peyi a. Pa gen, kòmsi pa gen moun ki asire. Menm nan yon AVCT, se machin ou an ou asire, se moto a. Bon, m pa menm kwè gen asirans kesyon moto. Defwa, pa mande w sa w pot pou vann menm lè l kraze. Se sa. Dakò, doktè. Mèsi bokou. Dakò. Menm Patrice Dumont sa, senatè de son eta, Yogann, 100%, koton. Li te pete yon apse la, men depi lè l fin pete apse a, li kalme akò l, e si l pa kalme akò l, kafe l te ka koule ak ma anba. Hein? Li di w, non sèlman Leta finanse nèg yo, mesye dam yo, lè y ap rantre kòb pou y achte machin. Gen nèg ki achte bourik, gen nèg ki achte kabrit, bèf, gad, lage. Epi menm nèg sa, avèk la grande surprise, li pral mande kesti lan pou lwe machin pou li. E non sèlman lwe machin pou li, gen nèg yo lwe machin pou boubout yo. E PP fè yon analiz, lè l gade, yon machin 250, 300 dola ameriken pa jou, PP rann li kont nan 8 mwa, 1 an, kòb sa te ka achte yon machin. E lè l manyen apse a la, nèg long kou pous, li manke kite pòl. Donk, vwala nan ki kafou nou twouve, epi nou tout nou konfòtab, nou rete, nou santi n byen, epi, ensi va la Repiblik. Nou gen avèk nou PRR avan w al toutafè sesant, se yon paketye nan pakè Pòtoprens, ki se Jacques Lafontant. Sanble se machin li ki ap fè lanavèt sou tout rezo sosyo, nou yon pikòp blan. Avan nou pran paketye a, gen lopital Bernard Meuze ki di yo pare pou yo resevwa dam nan. Mèsi anpil, Doktè Bittar. Li voye mesaj la ban mwen vrèman pa WhatsApp. Yo pa t okouran ke dam nan te vini e yo pa t resevwa l. Donk koulye a, y ap chèche mwayen. Mirebalais ankò. Wi, Mirebalais twò lwen. Y ap chèche mwayen la koulye a pou yo transpòte l de lopital Lapè a lopital Bernard Meuze. Dakò, se travay sa. Se misyon sa n ap fè. Anpil lòt poko vle konprann li, petèt on jou y a konprann ki angajman nou fè, nou pran anvè repiblik la. E depeche pou nou wè si y a sove vi dam nan pou nou rapid vit pou fè on transpò dirèk de Bernard Meuze avèk Christina Pierre, Christina Pierre ke Bondye konsève vi a paske l ta pral mete sèvis li a dispozisyon on lòt ki malad, ki sou kabann lopital, ki se on pwòch nou dayè nan Radyo Televizyon Karayib. Donk se li menm la pral vin bay on kout men epi ki mouri nan kondisyon ke, ki manke pèdi lavi l nan kondisyon ke n sot tande la. Wi, wi. Bonjour, bonjour, Docteur. Wi, wi, bonjour CG, bonjour. Kouman nou ye, frè m? Nou byen, nou byen. E mwen salye ou menm e lòt kòlèg yo nan radyo a, e Pierre Rebel, epi Guerrier Michel. Wi, wi. Epi metè an onn nan, ki enfatigab, k ap fè travay sa a nan radyo. Ok. An pasan, m salye tou PDG a. Tèlman ap tande relijyezman Gran Boulva. Dakò, dakò. Donk, CG, ou konnen ke gen de dispozisyon ki pran, e donk, yo te mete yo sou radyo, e tout moun te li yo, e mwen menm, e gen de eksepsyon, m te panse k t ap fèt nan desizyon sa yo, asavwa lè pou machin nan pa rete nan lari, e gen de andwa machin nan pa dwe twouve yo, men avèk grann sipriz, nou pral wè machin ou afiche kòm yon machin ki ta twouve l nan yon kote. kote yo vann bagay materyo de konstriksyon. E kòm kwa ke machin pakè a, ou ta pote materyo de konstriksyon, se sa enfòmasyon m wè sou rezo sosyo. Se kisa enfòmasyon sa ye egzakteman? Bon, e bon, si m ap di w an pasan, e fò mwen pale chaj la, si w ta wè m di chaj, m ap retounen w apèl la sou telefòn pèmanans lan, jisteman, 36 04 96 02. Ok. Dakò? Byen. Mentnan kisa l ye, gypsy? E, ou konnen, ou gen Gran Boulva yo se yon espas trè solisite. M pa pral kenbe w anpil, m ap trè siksen. Kisa l ye? Se yon machin, e pèmanans pakè a, efektivman, ki te inisye pa yon ansyen komisè gouvènman, ki se Mèt Gaëtan Claudy, ki te yon bagay trè louwab dayè, e avèk arive a la tèt di pakè de Mèt Léonce, Paul Léonce Villard, avèk enstans li, e li pèmèt aske prezidan de la Repiblik, son Ekselans Jovenel Moïse, e fè don de 4 véhicules au parquet de Port-au-Prince. E, men 4 véhicules, e ki kontinye ap fè travay sa a, paske ba yon vizibilite nan lari a, e entèveni lòske genyen pwoblèm kadav nan lari, e fè kontak pou yo kapab fè transpò sou lè lye. E lòt sijè ankò, m konnen moun sou. Men se mwen menm, pandan chak wikenn, ki nan pèmanans sa a, le pli souvan. Epi vwala ke m gen 2 pòs m te bezwen achte pou m mete nan kay mwen, e avèk yon 2 fèy blanch. Epi samdi antre 8 è e 2 zè, mwen mete, e m pase nan transpò a. Yon zanmi mennen m dayè al achte a kredi, e ke lè m rive, epi an won de tan, mwen rele komisè an chèf la, m di, a, an Ayiti, moun konn pale sa yo vle, ban mwen rele pou m enfòme l ke men sa m pral fè. Donk ou rele chèf pakè an, Mèt Paul Léonce, pou di l, pandan ke w nan lari an, ou gen yon ijans, donk w ap mete 2 pòt anndan pikòp lan? Trè byen, mwen rele li, e li la, li ka temwaye sa, li menm pèsonèl. Ok. Li la, se pou ki sa w rele m? Pou di m sa. M di nou, CG, atansyon, peyi a se yon peyi ki gen anpil nèg k ap pale avèk ladan sa yo vle. Donk mwen menm, mwen enfòme w pou ke yo pa di m se komès blanch m ap fè. Ok. Trafik. Donk.